A madanm nan chanje koulè sou mwen. Bwa granmoun. Rete. A pa l gen kouto nan men l. Oh, oh. Oh, on djabouyè. M pral montre w kiyès ki pitit Bondye a. Bondye m nan, m konnen m gen anwo nan syèl la. M konnen pitit ou pa janm pèdi batay. E ou di sa. Gade, dam ou wè ki anfas mwen la, ki transfòme a, m pa konn si se agranman l ye. Se pou dife pran l la. Byen rapid, m konnen w ka fè sa kounya, Bondye. Achimala kalapala. Tri, tri, o non de Jezi, se pou dife pran w kounya la, byen rapid, espès de mòpyon, agranman, tout vye bèt nèf, ou pa ka fè pitit Bondye anyen. O non de Jezi, se pou dife pran w kounya. Amèn. Rete. Apa dam nan devan m la toujou? Bondye genlè. Ey, wè mesye. Lè w wè yon bagay, fèmen bouch ou tande. Lè w wè yon bagay, si w pa ka di byen, pa di mal. Epi, menm si se pwazonnen m ap pwazonnen dlo a, sa sa el gade w. E mouche, ou konn yon bagay? Lè mèt dlo a vin la, silans tande. Avèk lapè Bondye avè m nan. Ou ta pri m madanm. Kò pa vin fè m silans. E Bondye m ap sèvi, m pa ka wè moun ap fè moun mal non. Kounya la, pou w fin met kalte pwazon sa nan dlo a la, lè ti gason an vin la pou n kite l al mouri, pou n kite l al mouri, non. M ap di l tout bagay nèt. Ebyen, ou mèt di l tout bagay, p ap gen pwoblèm non. Apre sa, w ap mouri dèyè l tou. Pa gen pwoblèm non. M pa pran w jodi, m ap pran w demen. E ou konnen ou konn tande pale de kiyès ki Solanj la. Ou konn granmoun sa pa jwe. Pale. Tande non pitit gason m, e mesye sa ou wè la, e l ap ban m levanjil la la, m ap gade m wè si m te ka tou konvèti, e m pral jwenn ou talè pitit gason m. Ou konnen m pa konn kay la byen, ban m yon ti esplikasyon, lè m fin pran levanjil la nan men mesye a, e m al lakay ou. An, grann, enben, depi w moute la a tou dwat, w ap wè yon kafou kat vwa. W ap annik fè tou dwat nèt. Premye kay ou wè a, apre ti biznis la, se la a wi, se la a nou rete. M ap tann ou, grann. Oke, pitit gason m, m ap fin pran levanjil la, apre sa, m ap vin kote w, ou menm a bèlmè w la. Paske m gen bagay pou m pale avèk bèlmè w la. Ou tande? Oke, ou menm. M pral voye w kounya. Sa w fè a la ou p ap janm fè l ankò. Menm ke w pa t gentan fè l, men sa w fè a ou p ap janm gen ide fè l ankò menm nan jou nan vi w ankò. Oh! A madanm nan chanje koulè sou mwen. Bwa granmoun. Rete. A pa l gen kouto nan men l. Oh, oh. Oh, on djabouyè. M pral montre w kiyès ki pitit Bondye a. Bondye m nan, m konnen m gen anwo nan syèl la. M konnen pitit ou pa janm pèdi batay. E ou di sa. Gade, dam ou wè ki anfas mwen la, ki transfòme a, m pa konn si se agranman l ye. Se pou dife pran l la. Byen rapid, m konnen w ka fè sa kounya, Bondye. Achimala kalapala. Tri, tri, o non de Jezi, se pou dife pran w kounya la, byen rapid, espès de mòpyon, agranman, tout vye bèt nèf, ou pa ka fè pitit Bondye anyen. O non de Jezi, se pou dife pran w kounya. Amèn. Rete. Apa dam nan devan m la toujou? Bondye genlè pa tande m. Oh! M ale papa. Madmwazèl, silvouplè, fò ti kanpe m pale w. Bonswa, madanm. Bonswa, mesye. E, bon, m ka di m deranje w, men se enfòmasyon m t ap mande w. Ki bò ou panse m ka jwenn yon car wash pou m lave bèl machin sa w wè m gen la? O, m twouve sa biza. Ou wè m sou wout mwen w kanpe m pou mande m ki bò w ap jwenn kote pou lave machin nan. O, m pa moun zòn nan mesye. Se zè pou sa w te kanpe mwen m ale. Woy, gade l pran sa m di l la mal. S on dyaspora m ye, m fèk sot Ozetazini, kounya se nan otèl anba m desann. M pa ka jwenn kote pou m lave machin mwen. E sa k fè m mande w la, ou gentan pran sa mal la? Gade, epi w pa ban m on vizaj on moun ki dwòl non. Vre misye, ban m di w, si se sou vizaj mwen ap gade, ou twonpe. Paske mwen menm m vrèman dwòl anpil. Epi tou, M kwè ou di w desann nan otèl. Poukisa w pa ka mande moun otèl yo kibò pou w jwenn pou lave machin nan? Poukisa se mwen menm ou mande menm? Monchè mesye, m p ap ka rete ankò, m ale. Paske si papa m vin jwenn mwen ap pale avè w la, li p ap bon pou mwen. Paske papa m jalou anpil. O! A madanm! Vwala fè bagay la konsa. Konsa w annik vire w ale. Ou pa menm fin tande sa m t ap di w la. A monchè, w pa ta fè bagay la konsa. Kèt! Nazè ale mesye. Shit! Bon kounya, ban m tann papa a. M ap poze m la pou m tann lè papa a pase. E m ka pale avè l paske yo gentan di m, papa a gentan di m, e papa manzè se yon visye l ye. A, m ap mò sou yo. M ap annik ba l yon ti lajan la, l ap livre m fi a la m bay djab. Yo Kenley, èske w serye a sa w di a menn? Ou di m ou pran 200 dola ameriken ou mete nan bouda tenis sa m ap gade a la? Bon oke, ann di pa egzanp, e si m pran tenis sa, m pran l lage l nan dife a la? Èske w pa panse l 200 dola ap boule menn? Ou pa panse menm non menn, ou te ka fè yon bèl ti biznis avèk 200 dola ameriken sa ou pran ou lage nan bouda tenis sa a wi menn. Sa James ap fè m konprann la mesye? Yow, si gon lòt fason ou ka di m sa wi menn, ou ka di ah Kenley m pa bon nan manje al lakay ou menn. Se pa ti manje a la n ap fè a la menn pou misye ki t ap derespekte m la menn. Kòb mwen pou mwen, m fè sa m vle avè l menn. Dayè tou, e lari a ki biznis mwen ye frè? Sa misye ap fè m konprann la? Sa mafya sa ap fè m konprann la? A ann kite sa frè m. S on limyè m t ap ba ou frè. S on bagay m t ap fè w wè. Paske mwen menm, si se mwen menm ki te gen 200 dola sa, mwen m t ap annik pran l la, m fè on ti biznis avè l. 200 dola ka fè w ka kòmanse yon bèl ti biznis pa fen menn. Ou pa panse menn non menn. Ah ok kòm ou pa vle m pale de bagay sa m kite sa. Limyè w ap ban mwen, nèg tankou w ki ka bay moun limyè. Si w te gen limyè pou te bay moun, ou ta pral bay papa madanm ou an, paske e li menm ki te fout ou yon kout rach. Oubyen, kout kisa n te ba w ankò? Kout mato? Ala se te mwen menm ki te nan plas ou la, mwen menm an leve m t ap tou fout nan yon kout pwen m vide l atè de pat. Tèt sa. Ah Kenley monchè, ou toujou ap pale de bagay ki pase menn. Wi sa la, dat bagay sa pase menn. Ann kite sa menn. Mwen menm ki te pran kou a, m pa, bagay sa pa tèlman choke m jan m wè l choke w la la. Ou pran bagay la ou ret la fè blag avè l. Yo ann kite sa tande papa. Bagay pase. Yo, ann kite bagay sa menn, ann pale yon bagay ki enpòtan menn. Yo, gad pou wè si manje a p ap boule menn. Manje a boule? Sa misye ap di la? Tounen w sèlman ki pran sòt bagay boule a, mwen menm tounen m pa ban m sa non mwen. Tounen w ki pi bon? Gad on nèg mesye. Kounya la m fèk toufe manje a la pou l ta gentan boule la menn. Woy, enben manje a gentan kwit wi menn. Drese manje a menm menn. Oubyen ban m al drese l pito menn. Se drese w pa ka drese l, ban m al drese l. Kèt, fò m ta pase wè James mesye. Depi lè papa m te fin bay James kou a, m pa janm wè l pou m ka pale avè l non. Fò m ta pase wè l wi. Vye mesye sa kenbe m la l fè m nan pale anpil, men kounya m pa konn si papa m gentan fin pale a nèg la, paske m pa vle al kot James sa la, pou papa m rive lakay la pou l pa wè m. Ah, jan l ye, jan l ye, m ap pase wè l kanmenm. M a bay papa m on may lè m rive. M al drese l. Non papa! Manje a tou kwit menn, ou gentan bezwen al drese l. Tann talè papa, tann on ti tan toujou. Yo! E depi kounya pou kòmanse aprann manje manje tou kwit papa? Mwen m grangou la wi frè. Anndan vant mwen ap bouyi la, ap bouyi la. Twazyèm gè mondyal ap fèt anndan vant mwen la papa. Yow! Ann drese manje a tande papa. Oubyen ban m pa m menn, wa kite pa w la kwit mwen, m pa ka tann ankò papa. Ou grangou? 200 dola w t achte tenis la, ou te ka achte pwovizyon met anndan lakay ou monchè. Ou pa ka ap di sa, ou grangou. Poze w papa avè w grangou a, si w te grangou ou pa t al achte tenis pou 200 dola ameriken. Yow, serye menn, depi w pale de bagay sa la ankò m ap tou leve m al ale m frè. Mwen ay nèg konsa yo papa, ou chita w pale de yon bagay, yon bagay, yon bagay menn. Yow, fò w poze papa. James. Bebe. Kòman nou ye? James. E pa dat m ap rele w la a. Ou te nan fè manje? E moun sa a, James? A wi bebe, m pa t tande si w t ap rele m nan. Sa e zanmi m wi, pi bon zanmi m. Li rele Kenley. Oh, e vre? Bon l se pi bon zanmi w dat nou renmen epi m pa t janm konnen l avè w James. Wi amou, misye se yon nèg li pa tèlman soti, li plis ret baze anndan lakay li. Tèt chaje bebe. Apre sa, apa m wè kote papa m te ba w kou a, apa l fè mak James. Ou pa pase anyen ladann pou mak la ka soti? Se jan w wè a wi bebe. Mwen menm m pa t janm panse si l te fè gwòsè mak sa non. E yè Kenley di m sa, m sezi. Oh, e vre. Enben, m gon ti bokal pomad lakay la, m ap pote l pou ou pita. Si yo kite m sòti, m ap tou pote l pou ou pou w ka pase nan fwon an. Paske m pa renmen mak la. Epi tou bebe, m renmen jan w te reyaji a. Ou annik leve w tou deplase w ale ou pa pale. M panse gen de moun ki pa t ap reyaji menm jan w reyaji a. Bon, m felisite w pou sa boo. Mwen menm tout sa y ap di yo la youn pa enterese m. Sa ki enterese m la, se manje a. Ok, m konn sa m pral fè. Depi fi a fin pale avè l la, m ap di yo, a pran boukan w yo menn, al kondi fi a nan. Depi l al kondi fi a la kaka voye, m ap fout manje tout manje a nèt, m p ap kite yon ti kal pou li epi lè fini m ap ba l lakay mwen, m ap mawon l p ap janm wè l. Ah bebe, ou pa bezwen enkyete w pou sa, ou konnen ou gon bon mari nan fason sa. Epi, pomad la fè m byen anpil wi. James, m pap ka rete non, se a papa m te ye la, papa m ret devan l ap pale on moun, m di banm fè on ti kouri vin pase pale avè w pou m ka konn kijan w ye. Mwen m ap tou ale wi. M pa vle papa m rive anvan m. Oh, bebe, e pou w ret fè tan sa ap pale avè m ou konn jan nèg sa ye. Gentan ale non, pou si l ta rive lakay li a, pou l pa wè w pou l pa bay tèt li pwoblèm. Yow James, ou pa bon nèg menm non menn. Sa vle di la ou gen bèl ti fanm sa la ou ta pral kite l ale pou kòl la san w pa al kondi l menn. Fi a deplase li fè tout emergency sa yo, papa l dèyè a, li pase vin wè w menn. Epi lè fini menm kondi ou pa ka al kondi l. Yow, al kondi fi a tande papa. Gad on nèg mesye, bèl ti fanm ou gen nan men w la wi menn. Ayayay! Jodi a la, m pral layite kò m nan de gode diri sa. Bon, si vant mwen ta fin plen, m a kite gonfle diri a vole, paske de gode diri a, lè w kwit li, li ka vin bay yon de gode edmi. On bwat lèt m ap kite pou misye, m p ap kite edmi an vole. Gonfle diri a m ap kite vole. Frè pa m, ou fè lapè avèk Kris deja? Sa yon egare? M pap menm okipe w menm. M pa reponn non. Sa vle di la ou wè m la anfas ou la ankò. Bon, kote si mwen menm m te ka nan goumen avèk Kris jiskaske m ta vin fè lapè avè l? Hein? Ki de kesyon w pa poze moun? Kesyon la manke sans. Al fòmile l toujou. Woy, nan sans m di w la frè, se yon fason m mande w èske ou genyen Jezi Kris kòm sovè pèsonèl deja? E sa ke m mande èske w fè lapè avè l? Èske w asepte Bondye nan vi w deja? E sa l vle di? Oo, kòmanse konprann sa w di m nan kounya. Men lè w t ap pale de lapè a, mwen menm m pa t ap ka konprann de. Non, m poko fè sa, m poko asepte Bondye non. Enben frè pa m, èske w pa ta renmen fè sa? Tankou asepte Bondye nan vi w. Si w vle fè sa la, depi kounya la, m ap di w mete ajenou pou m ka tou priye pou ou. Priye pou mwen. Apa se ou menm k ap fòse m asepte Bondye? M di w non deja m pako. Lè m ap asepte Bondye a, e pa ou k pral di m, a se la fò m asepte Bondye non. M ap annik yon jou m ap annik leve, m ale m konvèti. Ou konprann mwen? Oo, m konprann ou vre. Men, frè pa m, tande non. Nou gon kwazad n ap fèt nan legliz la, k ap kòmanse dimanch sa a, k ap fini lòt dimanch. Èske w p ap ka ba nou li mèt yon vizit? Sa t ap santi m fè m byen anpil. Ou p ap kapab? M te ka pase nan legliz ou a vre, m te ka pase ba w vizit la, men gen kèk ti pwoblèm m genyen. M pa gen rad, m manke rad. Menm soulye m pa gen pou m te ka di w. Si m te gen bagay sa yo, m t ap menm fè tout semèn nan. Woy, sa pa pwoblèm, ban m di w. Si se pwoblèm sa yo ou genyen, mwen menm m ap ba w kòb, m ap pran responsabilite sa, men m ap ba w kòb pou w ka achte chemiz ak pantalon twal epi soulye. Di m non, konbyen kòb w ap bezwen la? Oo, ou anvi m al legliz la vre, talè. Mesye, vin pale silvouplè. Sak pase chèf? Pale vit non, paske mwen menm m vrèman prese e m pa gen tan a pèdi. Non, sa m pral di w la, l pa pran anpil tan non. M ap voye ale kounya. Tande non, se avèk yon de jèn demwazèl m t ap pale la, e li di m ke papa l dèyè l p ap ka ret pale avè m, etandone ke mwa pase la, ta sanble se yo ki papa l. M pa di sa non. Men, si m te jwenn paran l, m t ap felisite l anpil paske demwazèl sa vrèman edike. Demwazèl, demwazèl. Wi, pitit mwen an te fèk pase la, men m pa ka di se li menm, paske gen plizyè moun ki konn pase la. Fè yon ti dekri l pou m wè kiyès. Yon bèl demwazèl, li wouj e li gen bèl cheve nan tèt li. Ah ok, enben li pap lòt moun non, Landy l ye, paske w di m li wouj li gen bèl cheve. Landy l ye, li pap lòt moun non. Epi sa k pase, sa w t ap di a paran l menm? Bon, men sa m t ap di paran mwen menm m se yon jèn antreprenè, an vrè tou m se yon dyaspora, aktyèlman la m fèk soti aletranje, m vin isi pou m ka chache yon fanm pou m ka marye, pou m ka ba l rezidans. Men, m ap chache la, daprè sa m wè, m wè se pitit ou a ki vrèman enterese m la. E, bon, m pa konnen tou sa, e youn nan rezon ki te fè m vle wè paran l pou m te ka pale sa avèk li. Pitit fi m nan, ou renmen l. Ou soti aletranje. Sa w ap di la? Bon se aletranje, bon se Amerika ki gen bèl fanm. Kounye a la, ou t ap soti jis Amerika pou w vin renmen pitit fi m nan. Atò se pitit fi m nan ki ta jwenn chans sa a. Monchè, paske yon peyizan m ye a la, piga w panse w ka pase m nan kaka tande. Talè ban m wè. M ap bezwen yon bèl ti chemiz, paske mwen m pa met nenpòt chemiz. Ban m wè, chemiz, pantalon twal, soulye. Ay mwen bèl bagay nèt pou m mete sou mwen. M pa ka pral nan legliz ou a pou yo wè yon moun ki fèk vini legliz la pou yo wè l nenpòt kijan. Monchè, fòk ou ta ban mwen omwen yon 2000 dola pou m ka fè shopping pou m ka al legliz la. 2000 dola? Kòb la wo wi. Men sa pa pwoblèm. Enben ban m di w, ou konn legliz mwen, m panse legliz Betèl Gloria Tabènak de Vèrèt la, m panse ou konn legliz sa, e ou mèt vini la, w ap wè m. Ban m wè, nan sizè, tcheke m nan sizè, w ap wè m epi m ap ba w kòb la. Oke pastè, ou di depi m ale devan legliz la, depi m mande pou ou, m ap wè w, ou ban m kòb la. Enben, pa gen pwoblèm, sizè. Kòm e de granmoun nou ye, nou fin pale, kòm nou dizon, pa gen pwoblèm. Men epi ka sèlman, ou ban m manti sèlman. Ben oke, pa gen pwoblèm. Ebyen pa gen pwoblèm non, m pral kontinye fè evanjelizasyon an, epi wa ban m bri nan sizè, ou tande frè pa m. M ap fin pran 2000 dola sa, m p ap met pye m legliz la yon jou. Kèt, si misye ka reponn byen rapid konsa l ap ban m 2000 dola. Si m kontinye al legliz la toujou, l ka ban m kòb toujou wi. Konsa tou m ka menm vin di ak legliz la, yo ban m kenbe kòb kèt la. Epi kòb la kòlèt la toujou nan men m. M ap kontinye al legliz la, m pral lè kòb la. Ooh! Ok, si w panse se sou blag m ye, se jwe m ap jwe gade. Men, kenbe woulo sa nan men w. Ou wè, si toutfwa ou fè m renmen a pitit fi w la, ou wè jan m ap viv la la, gen bèl kay, gen bèl machin, m pral fè w viv konsa. Rete! Sa vle di la, tout kòb sa la ou ban m nan la, tout pou mwen? Manti monchè, ou ban m, ou ban m, ou ban m 100 dola ladann oubyen tout ki pou mwen? Mesye! Gade, gade, talè, ou fè m sezi. Oh oh! Depi jòdi a la, pitit fi m nan gentan pou ou monchè. Fò w al lakay mwen la pou w al pale a manman n la pou n prezante, epi pou n planifye dat maryaj la pou pitit fi m nan. Pitit fi m nan gentan pou ou lontan monchè. Sa pa anyen la, sa se tokèt la, chay la dèyè, ou pa bezwen pè non. Si w vle viv menm jan avè m jan m ap viv la la, tankou gen bèl kay, bèl machin, m ka fè w viv konsa. Paske depi w fè m renmen a pitit pitit ou a la, bon, tout bagay sa yo pap anyen non, m ba w. Non, mwen menm, m pa konn pou madanm mwen. Lè w al pale a madanm mwen, bon, m pa konnen. Men pou mwen menm, se, ou konnen se peyizan m ye, ou mèt achte anpil tè pou mwen, achte milèt mwen pou mwen, chwal mwen, pou lè m pral nan jaden. Pou tout moun nan zòn nan ka gade m kòm yon gwo grandon. Pou moun pa fè frekan avè m, pou m ap di kèt, ou pa wè ki moun pitit mwen renmen, men pitit mwen vwayaje. Pou m ap fè djòlè sa yo, sa w sa w wè? Ou pa wè sa m di a non? Sakrifis sa m renmen, ou konnen e peyizan m ye. Mwen menm e bagay sa yo m renmen. Pou moun pa ka fè frekansite avè m, pou m ap, lè moun wè m, lè e yo k pou ap salye m, pou m vin yon gwo grandon nan zòn nan. E sa m vle. Enben sa pa pwoblèm. Enben jwèt la nan men w kounya a. Se degaje w pou fè m renmen a pitit fi w la wi. Enben oke, men sa n ap fè. Tande non, enben ou pral lakay mwen, ou pral lakay mwen avè m. Enben ann ale non. Sa w ap di la, machin ou kanpe bò kote l la la, se machin pa m li ye wi. Tande non, moute machin nan ann ale non. Wa, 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 wa esplike m ki bò kay la ye. Oh oh, mwen menm ki pral moute ti bagay sa la mwen la, m pap moute. Mwen m pè papa. Depi lè m la m pako janm moute bagay sa non. Talè la pou m pa al vomi. Kay la se, depi w ale tou dwat la, w ap tou antre dirèk, wi. M ap mache a pye, epi ou mèt moute machin nan, n a rankontre lakay. Paske mwen menm m pè moute bagay sa papa. Talè la pou m pa al vomi. Non, ou mèt moute, m p ap kouri fò avè w, w p ap vomi. Ou mèt moute. Pa gen pwoblèm, ou mèt moute, m p ap kouri fò avè w pou w pa vomi. Oh, apa chèz la dous? Konsa chèz la dous? Kote m chita tèlman dous. Fò w ta ban mwen pou m kouche, paske kabann lakay la, li di. Men m chita sou sa la, m wè l dous anpil wi. Oh, oh. Ah monchè, pa enkyete w monchè, m ap achte yon kabann ba ou mwen. Epi tou, m santi fredi wi. Lè m deyò a, m cho, men kounya lè m anndan an la, m frèt. Mèsi ah! Rete. Hey, lè yon moun gen pitit fi vre, pitit fi w ki ta pou fè m ap viv bagay sa. Gad jan m frèt mesye, m santi m alèz. Manman! Ayy! M mete w la tande bebe. M pa vle pou papa w fache pou si l ta wè m ap pale avè w. Ou mèt ale. Oh! E machin sa, kote l pral la? Oh! Pa gen lòt wout non. Ta sanble se kay Landy a yo prale? Non. Fò m swiv m wè pou m wè kiyès ki ladan l. Premye fwa machin ap fè wout sa a. Talè. M pako pral lakay la. Ban m fè yon tounen m wè.